sèl chwa. Sa k pase konsa? Yo, may tan pèdi non men. Ou pot lajan? Men sa k pase konsa? Lajan, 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 may tan pèdi. Degaje w bay lajan, silvouplè. Nou kidnape manmzèl, lajan. Men kòman sa, men kòman sa? E pa manti w bay bòs la? Oh, kòman misye ap pale avè m konsa, met ajenou menm? Kòman misye ap pale avè m konsa? Ajenou frè. Lajan. Men bòs la m pa ta tande kou an. Enben si w pa gen lajan manmzèl ap mouri. Yo pale avè w wi bòs la, yo pale avè w. Pito m mouri ke w bay lajan. Men cheri m pa ta tande sa. Sa k pase? Sa k pase bro? Oh bro, ou menm ki la menn? Sa w ap fè la menn? Yo, m pa gen pil pawòl la m ap vin fè la non, m pa gen bagay ti komik m ap vin fè la non, lajan, lajan nou kidnape manmzèl lajan pou vini. Kòman lajan? Si w pa bay lajan, aprè se fini. Misye nan konplo, misye nan konplo. E pa mwen menm te kwaze dènyèman nan antèman? Wi, mwen menm menm, sa k pase? Talè, m pa Talè, talè. Twò pale anpil, twò pale anpil, twò pale anpil. Talè, talè, Mezanmi, antann nou pou n bay lajan pou mwen. E pa ou menm te kwaze menm, m t ap pale de manzè a menm. Ya men. Men sa w vin fè la menm? Yo rele m la menm. Yo, pale, pale. Degaje antann nou, antann nou, nou bay sa n ap bay la, dja nou ale. Men konbyen kòb nou mande ankò? 50 000 dola. Sinon. Sinon l ap mouri. Pale anpil, pale anpil la. Bay kòb la dja nou fini epi n ap lage madanm ou dja. Ok, manmzèl ap mouri. Ebyen, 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 lòt nou youn nan ap pran plas mwen. Ebyen boo, w ap pran plas la, mwen m pa ka mouri konsa non. Nou pale cho, pale cho, pale cho, pale cho. Non, non, mwen renmen w cheri, mwen renmen w, m ap toujou renmen w, men m pa ka mouri konsa. Bon bagay nou pa t janm pale la. M pa nan pale, e pa la pou nou vin pale a, nou te pou nou te gentan pale, m pa nan pale. Bon sa ou mèt kalme. Non, m pa nan kalme. Pa gen kalme la, pa gen pale, bagay yo cho li ye, tou cho li ye. Ban m di w bagay. Dayè antre nou de ou pa konn kiyès ki prale menm. Sa ka rive dènye bò. Kòmanse fè aksyon, depi yo pa vle dakò la, kòmanse fè aksyon, ou tande? M ap kòmanse jwe aksyon. M ap kòmanse tire yo la. Wi. Ou konnen Kato se te mennaj mwen li ye tou m pa t janm di w sa menm. E pa la pou vin pale koze sa. Bon, pwoblèm ki vin pase menm, m pa kache di w so m pa t vle kraze amitye a menm. E sa fè m pa t janm ba w, m pa t janm di w men tout sa k te pase. Ou pale la twòp baz, ou pale la twòp. Se mwen nèg yo bay teyat yo vin bay ti komik yo vin fè la. E pa la pou vin pale, e pa la pou vin pale. Se sa nou Men baz la tankou sa ou pa t esplike m de sa baz. Se pa fòt mwen menm, so m te gentan di w tout bagay. Mwen menm avè w te toujou ap pale men nou arive zanmi bro. So m te vle bay vag menm, men m pa t janm jwenn chans lan, imajine w. Touye misye non baz, touye misye, dja yo pale. Nou pale twòp la. Touye misye baz, touye misye. Nou pale twòp la mesye, nou pale twòp. Si m pa gen lajan sa w ap fè? W ap pran plas li a. W ap pase pou li, w ap pase pou li. On sèl bagay m ap di w baz. Mwen m pa gen pwoblèm. Sof ke, pwoteje lavi m. M pa aksepte mouri, m pa aksepte mouri konsa non baz. W pa aksepte l baz? Non men pou jwèt non. Pa gen lechwa non. Kèlkeswa sa ye a, se lavi. Shit, mesye yo pale twòp. Nou pale twòp, nou pale twòp. Mwen m lage pye sou pap la, sou pap pase pou mwen. Bon, pa gen pwoblèm non baz. Si se kouman w vle li ye pou l jwe, li mèt fè l. So, ou pap bay opinyon pa w la menm? Yo menm, sa w ap fè baz, sa w ap fè, pale cho. Baz, mouri pa, mouri pa dous non G. Pa gen lechwa non. Sa m ka mouri pa vrè non. Se yon jou pou nou mouri. Se yon jou pou nou te viv, yon jou pou nou ale. Yo bro, m poko fè anyen sou tè a min. M poko fè anyen non G. Ba m. Bon sa pa. Nèg yo pale twòp. Yo. Alo. Di m pou y al bay lavi pase. E kounya mwen e sou fèt ou te leve. Se son plan m t ap pran nou tou lè de pou m wè kiyès ki renmen m vrèman vre. Oh! Ou mèt la depi ban mwen. Baby. Ou serye? An konsa w fè bagay yo menm. Damn man. zam sou li. Vakabon. Zafè pa t dòmi yè swa menm anben. Michael. Sa k pase? Leve non, ou pa t dòmi yè swa menm anben. Sa w deranje m non, lè m te la. M deranje w. Sa k pase menm? Sa w genyen? Anyen. Grangou, grangou ou ye? M pa grangou non. Kèk kot manje a yè swa menm m pa. Ey! Kòman fè w renmen manje konsa ou menm? Kòman pou m pa renmen manje? Ya pou m manje? Si m pa manje m pa pou moun, m pa manje lè w grangou lè w kòmanse manje anraje la. Aprè sa banm di w non, tout bagay ok kounya? Menm ke sa bay nan mwen sa on ti jan fè mal, pa fè mal jan l te ye avan. E kot manman w? Li sòti? Mwen pa konnen kote manman m pran non. Paske depi lè m vin la m pa wè l. No me voy a desmontar. No me voy a desmontar porque es ilegal. Dice la ley, yo soy abogado. M pa renmen jan pastè a ap kontwole moun nan non. Ti kote moun nan ba w pou rete, li gentan ap kontwole w, li gentan ap, waw, l ap mete kontwòl sou ou, l ap veye tout lavi w nèt. No, usted me puede pedir, si usted me puede pedir los documentos, yo los tengo aquí, se los puedo mostrar. Mire, mire, An palan de sa, mire para atrás, qué tipo de frè a te di m e bò isit la l rete wi, pandan m la ban m ba nou kontwòl. Sa pou m rele w menm. Lè w fin rele mwen non, m ap di w sa m ap di w. Jodi an, m ap gen bezwen pou nou fè yon ti pale. Ki bò? Ki bò w ap disponib? Ah, bon, ok. So, m ap pase deyò lakay ou epi pou n ap sòti oubyen? Dakò, pa gen pwoblèm. Apre sa ou manje? Manje tou. Ya, m fè sa. Dakò. Wi, a kiyès w ap pale la menm? A yon moun. M tande bè, èske l manje, èske l sesi, èske l sela. Sèt, m chita la, m p ap fè anyen la, epi m santi m toumante menn. Kèt, malgre m anndan menn, tout anyen pa bon pou mwen, tout timoun ap pale, gade yon pwoblèm. Antoulèka, kòm sè a te. te priye pou mwen, anyen pa mache. Oh, e pase a k ap pase la? Hey! Ou pa lo! Gade yon bon chans m genyen. Oh, Mwen leve non, mon frè, kòman ou ye? Kòman ou ye la menm? Nou anfòm a Jezi, kòman sante a ye? Ou mèt fon ti chita wi. Oh! Byen, mèsi. M wè w ap pase la, w ap pase devan lakay mwen wi, w ap pase la, m pa konprann. Wi, m te panse sa wi, pandan m kanpe la epi ou monte nan lespri m, m di pandan m ap pase la, ban m antre la pou m wè si m wè w, epi e konsa m tou wè w, ou tou rele m. Kòman lafwa ye? Kòman sa ye? Monchè, sè a, humm, malgre ou fè priyè a pou mwen, anyen pa mache, m pa konn sa k fè sa. Malgre ou fin fè priyè a pou mwen, se lè sa, bagay yo vin pi plis pou mwen. Ta sanble ou pa priye ak lafwa, frè. Si w te priye ak lafwa, m pa panse sa te ka kenbe w ap kontinye ap pèsevere. Bon, ou konnen, m poko fin abil nan bagay yo. Se yon moun ki konnen, ki pou di m, ki pou ede m, paske lakay mwen m pa ka rantre ladan l. Kay mwen pou mwen, m pa konn pou ki rezon m pa ka rantre ladan l. M menm pa wè w ale konsa non, sa k pase? Bon, ou konnen, kèk ti pwoblèm ka pase m pa al legliz la. Men kantmenm, m prale kanmenm. Wi, m panse si w te gentan vini legliz la, w te nan legliz la, epi konsa men anpil yo t ap ede w priye, epi konsa nou tout t ap mete ansanm, nou t ap ede w priye pou nou chase sa k ap vin anmède w la. Antouka, èske w te gentan jwenn enfòmasyon w t ap chache de tifi ak mwen an? Di m byen. Bon, jiskaprezan, ou konnen e yè bagay yo pa pase. Sa vle di, se jodi an la menm, pandan m sòti an, m ap pran de seri de enfòmasyon pou m konn kòman tout bagay pase. E sòti w ap sòti avèk ti dam nan di konsa ou pral gade. E ou pa konn yo te di konsa alo bebe, kiyès ki bebe a antouka? M ap sòti, epitou m ap pran enfòmasyon an. Ou bezwen konn kiyès ki bebe a? M ap pran tan pou m bon li. Ok? Ki bò w pral la menm? M pral gen enfòmasyon pou ou. Enfòmasyon pou ou. Alò, m byen konnen sou may w ap pase mwen mwen menm pou m pa ta vanse, pou m pa ta vanje pou zanmi m nan pa ta rele m chovni, ok? Ban m di w yon bagay, wè tout bagay fèt a kontwòl. Pa gen bagay ki fèt an tèt cho. M twò fò pou sa. Waw Mwen ki touye la mèt tou konnen li rip pou mwa m te tou fin jwenn nonm mwa depi m jwenn mwa map touye moun nan. Wap konnen kanmenm nan depi menm si w pa konnen kounya wap konnen. Ki mwen pral la menm? Map vini, lè map vini di map vini kounya tande. Tèt chaje, ou pa ti gason an fou kounya. Wi ok, kòm e pase m tap pase m te wè w la epi m te panse m rantre epi n ap rewè ankò. Enben ok, M ap tann ou legliz la. Pa gen pwoblèm non sè. N ap wè. Ok. E a jedi. Ok ok. Oh tèt chaje, antouka banm montre nou ma kouche. Oh ti gason an fou talè bebe bebe fanm sa wè fi sa lap rele bebe a depim ta konnen kiyès li an mèt tou konnen an mèt mouri.